Hey there. Hey there. Hey there. Hey there. Hey you there. Hey you there. Men preskripsyon an. Men medikaman. Mwen retounen ak yon lòt dòz pou ou. This is Sala. Byenveni sou chanèl mwen an. Non mwen se Nizia Long. And this is your name? Kalulu. Kalulu. Kalia. But I like to call her Kalulu. Mwen rele l Kalulu. Nou retounen jodi a avèk yon lòt videyo pou ou. Ok? Guys, jodi a 19 desanm, rete 6 jou avan Christmas. 6 jou avan Nowèl rive sou nou. Wouhou! Nou Ayisyen, nou rele l 24 desanm, ok? So, rete 5 jou pou 24 desanm, but 6 jou pou Christmas, ki se 25 desanm pou Ameriken yo. So, I can't wait, guys. Mèsi a tout moun ki toujou rete la, branche ansanm avè nou. Tout jou sa yo ke nou la lage Vlogmas. Mwen gen, mwen kwè m gen 3 a 4 moun, li ka 5 tou, ki toujou branche ansanm avè m. Depi m lage yon videyo, yo like, yo lage kòmantè. M pa konnen si nou pataje, men mèsi anpil. Sit down. Put your feet down. So, mèsi anpil pou sipò ke nou ban mwen pandan Vlogmas la. Paske pafwa m di, ah, m p ap kontinye, non. Men premyeman, mwen fè yon komitman avèk tèt mwen. Dezyèmman, gen moun k ap gade m toujou. Anyway, guys, so videyo jodi a, se yon videyo ki vrèman enpòtan. Se yon ti chita pale li ye. Mwen vini pou m pale ke jan pafwa lè ou vrèman janti. Ok, you can go, baby. There's not much to say. Alright. Go on your phone. Se yon videyo pale li e li p ap ka di anyen pou l pale. Nan lang ameriken yo, gen yon bagay yo di ki di, "Nice guys finish last." Ki vle di ke, jan m ta tradui li, e gason ki janti a, se yo ki fini an dènye. Ban m di nou yon bagay. E youn nan bagay ki pi difisil pou mwen pou m fè videyo de li, se jan mwen santi m. Ok? Videyo jodi a, li pa plis ap baze sou jan mwen santi m, men jan mwen, sou eksperyans ke mwen fè akoz de moun ke mwen ye a, akoz moun mwen santi ke mwen ye a. Mwen santi ke mwen se yon moun ki janti, mwen se yon moun ki toujou bay kè m lè mwen renmen moun, lè m la pou moun, fanmi, zanmi, yon relasyon. Mwen se moun ki renmen mete kè m nan sa m ye, nan sa m ap fè. Pafwa li ka pa 100%, lè m di 100%, tankou ke mwen ka ap fè yon bagay pou ou, epi tout nanm mwen pa ladan l vre. Tankou mwen ka okipe avèk yon lòt bagay. Men mwen vle fè l pou ou kanmenm. Ok? So, rezon ke m kòmanse avèk pati sa a, se pou m di nou ke anpil fwa, mwen eseye la pou moun, mwen eseye la pou m ede, pou m lonje yon men, pou m lonje yon zòrèy, you know, pou moun nan, pou lè moun nan bezwen l. E youn nan bagay mwen twouve pi difisil pou mwen, se fanmi ki pwòch mwen. Si yo ta bezwen yon bagay ke mwen konnen ke mwen genyen l, li difisil pou m aji kòmsi m pa genyen l, pou m di, ah non, m pa genyen l, m pa ladan l. Fanmi ki pwòch mwen, zanmi ki pwòch mwen, relasyon. Depi se moun ki nan lavi m, ke ou, mwen wè ou pwòch mwen, ou vini devan m, ou vle yon bagay, li difisil, li vrèman difisil pou m di w non. Depi w wè mwen di w non, konnen ke, ah, Denise pa genyen l vre non. That's my real name, yeah. Konnen ke Nizia pa genyen l vre non. Mwen m ap travèse yon moman ki difisil pou mwen kote mwen pa gen espas sa pou m ede w. Sa w ap mande m nan, mwen bezwen l plis ke ou menm. Lè konsa, depi w wè m di w non, ou te mèt konnen se sa li ye. Ok? Men youn nan bagay ke mwen aprann nan lavi, se ke lè w ap viv avèk yon kè konsa, ou blese fasil. Ou se moun ke yo pran avantaj de li fasil. Ou se moun ke pandan w ap ede yon moun e rann sèvis tounen kont pou ou. Menm moun w ap ede a ka vin yon pwoblèm pou ou. So sa youn nan bagay mwen aprann. Ok? E sa yon leson ki pran tan pou m aprann. Menm ke yon bagay pase yon premye fwa ki vle montre m leson sa a, m still di, ah, sa se yon sèl moun ki fè sa, pa gen pwoblèm, let's go. Epi li repase m ankò. M pran yon lòt kou ankò. M pran yon lòt kou ankò. So, gen plizyè bagay ki pase konsa. So, m ap aprann, m ap aprann kòman pou mwen balans, kòman pou m jwenn yon balans. Kòman pou m konnen ke, ey, si yon moun bezwen yon èd, men kòman, yon kijan ke w ka ede l. Petèt ke sa ka vin pa frape w, men ou ka still wè ke swa w te ede moun nan yon jan. Oubyen w di moun nan ke m pa ka ede w nan pati sa a non, men sa m ka fè pou ou. Oubyen ou jis di moun nan ke, ey, aprè kèk leson ke m te aprann de ou, de sa w te fè m, m pa ka ede w ankò. Ou pa bezwen di moun nan sa. Ou pa bezwen di moun nan sa. Men, ou ka still rekile w. Gen plizyè fason ke w ka di moun nan non. Ok? E sa m aprann tou, gen moun ke menm ke ou te konn fè pou yo, lè w resi di yo non an, e kòmsi yo bliye sa w te konn fè pou yo. Bagay sa pa bon. Nou pa ka fè sa. Ok? Li pa ta sipoze konsa. Si m te konn fè pou ou, si m fè 9 bagay pou ou, dizyèm nan ou mande m nan, m di w non, ou pa ta sipoze gen okenn min nan figi w. Ou pa ta sipoze ni fache, ni sesi, ni sela, ke m jis pa kapab. Ok? Pandan m ap pale de sa, m p ap ban nou manti. Pafwa, menm mwen menm tou, m konn twouve m antò. Gen de bagay m ka mande yon moun fè pou mwen, l toujou di m wi, epi lè l di m non an, m just, I don't like it. And it happens to the best of us. Sa vle di ke nou tout ka pase nan etap sa a. Paske pafwa nou plis wè non an, nou plis wè negatif ke nou wè pozitif. So, nou tout ka pase nan etap sa a. Men pafwa, ann plis prete atansyon. Anyways, videyo a se sou sa m vle baze l. So, mwen menm akoz de eksperyans mwen genyen avèk moun, avèk jan m janti, jan m toujou vle la pou moun, epi pafwa se yon kout kouto li ye pou mwen. E nan sa m aprann, premyèman pou m balanse sa, dezyèmman, pafwa chwazi tèt ou. Chwazi tèt ou. Anpil fwa konn wè moun ki vin devan m ki mande m prete yon lajan. Ok? Moun nan ka bezwen 40 dola. E m gen 50 dola nan akant mwen sèlman. M konnen ke 10 dola sa a li ka pa sifi pou l kenbe m pou rès jou anvan m gen yon lòt ti lajan ankò. M ap still ba li 40 dola a. Epi lè konsa m vin soufri. Pafwa moun nan mande m lajan an nan tèt mwen, mwen konnen ke se paske l tèlman bezwen l. Mwen wè moun nan bezwen lajan an plis ke m bezwen l, epi m ap ba li l. So, sa m ap aprann de sa ke pafwa chwazi tèt ou. Moun nan ki vin devan w lan, yè l ka bezwen plis ke ou, but e ou menm? Pafwa chwazi tèt ou. Pafwa gen moun ki vin mande w yon lajan, e pa pou anyen ki vrèman serye vre, but men mete nan tèt mwen ke vrèman serye, moun nan bezwen l, ba li l. Ok? So sa se yon egzanp. So sa m aprann ke m ap chwazi tèt mwen. Pou ane 2025 lan, rezolisyon yo kòmanse, m ap chwazi tèt mwen. Ok? M ap fè yon eksperyans. Ban m ranje kò m anvan. Ou wè lè w nan yon airplane, lè w nan yon avyon, yo di w konsa ke si yon bagay rive, epi avyon an swa l tonbe oubyen sa k rive a, anvan pou mete, e, m pa konnen kòman yo rele l egzakteman, bagay nan nen w ki pou fè w pran souf la, anvan w mete l pou lòt moun, mete l pou tèt ou anvan. Ede tèt ou, apre sa wa ede lòt moun nan. So sa m aprann ke Mwen bezwen ede tèt mwen. Mwen bezwen rete nan yon kote ke mwen santi m byen, mwen santi m alèz. Mwen bezwen jere avni m. Mwen bezwen jere fiti m. Ou konprann? Mwen bezwen jere sa m ap fè, pou tèt mwen dwat, pou m konnen ke se sa m pa fè, se sa m vle rive. Se yon jèn fi m ye, wè m pa tèlman jèn ke sa. Men m nan laj ke m ta sipoze gen fanmi, m pa gen fanmi. E anpil moun, y ap itilize sa kont ou. Y ap poze kesyon nan tèt yo, oubyen yo ka menm rive devan w menm yo poze w kesyon. Si m vrèman okipe nan jere lòt afè moun, e tèt mwen? Yeah. So anyway guys, videyo sa a te ka plis, men m pa t vin fè l pou li long, apre sa tou m pa tèlman fò nan pale de emosyon m. So, m ap kite l la. M p ap rive pi lwen ansanm avè l. Se sa m te vle di jodi a. So, leson an ke pafwa, eseye jere tèt nou anvan, eseye konnen ke sa n ap fè a, èske li p ap yon jan, kòm m ta di sa, li p ap detwi nou? Èske nou gen kapasite a vre pou nou ede yon lòt moun? Oubyen èske sa se yon bon desizyon li ye? Ou konprann? Èske ou chwazi tèt ou anvan? Èske ou mete mas pou pran souf la anvan ou mete pa lòt moun nan pou li? E se rezon sa a ou bezwen fokis sou tèt ou, fokis de sa w vle, de sa w renmen. Pa plis panse de moun. Gen yon lè pou panse de moun. Gen yon lè pou lonje men. Men gen yon lè tou, se tèt ou pou chwazi. Ok? That's all for today! Se sa mwen pote pou nou jodi a. Jodi a se Vlogmas nimewo 19. N a wè ankò pou Vlogmas nimewo 20. Mèsi dèske w te gade videyo sa a. Bye!.